Bonjou tout moun zanmi Mado Ti Koze Peyi an Detay, n ap salye tout zanmi yo. Mado Ti Koze Peyi an Detay, n ap mande pou nou abòne, pataje, pou plis moun ka wè videyo nou yo. Mado Ti Koze Peyi an Detay, jodi dimanch, ki se 21 avril 2024, kote ke nou pote anpil enfòmasyon pou nou, kote ke gen anpil bagay pou nou pale jodi an, ki se jodi dimanch 21 avril 2024. Kote ke anpil preparasyon ap fèt jodi dimanch lan pou yo enstale konsèy prezidansyèl 7 manm lan nan Palè Nasyonal. N ap wè videyo kote ke lapolis pa vle moun nan zòn bò palè a, kote yo pase yo tire gaz sou moun yo, dekwa ke pou yo jwenn channmas la lib pou yo pa vle moun akote palè a menm jodi an. Kote gen anpil preparasyon k ap fèt akote lame Dayiti, bò kote lapolis pou yo pran anpil dispozisyon pou ke enstalasyon an kapab fèt. E jan nou wè a, n ap wè kòman lapolis pase, moun yo pa nan anyen, pa gen manifestasyon, pa gen anyen, ou wè yo jis pase epi yo tire gaz, yo tire, w ap wè tout moun leve kouri, paske yo bezwen zòn bò palè a blanch, yo pa vle moun bò palè a. Selon enfòmasyon nou genyen, e talè konsa, e apre kèlke zè ankò, e m panse ke daprè kèk sous nou genyen, e yo ta sipoze enstale konsèy 7 manm lan. Bon, nou pa konnen kisa k ap fèt, kisa k pral rive. E yon sèl bagay, anpil dispozisyon ap pran, ap fèt pou ke yo enstale mesye yo. E koulèv 7 tèt la, jan tout moun di, chak moun bay yon non, gen ki di koulèv 7 tèt, gen ki di ke se yon krèy, gen ki di ke chak moun bay yon non.